Byenvini nan premye jou fòmasyon pa w la, ki se reyalite finansye, konsyans avan transfòmasyon. Jodi a, nou pral pale de reyalite finansye. Nou pral pale de verite. M pa pral ba w manti. M pa pral vann ou teyori ki elwanye reyalite pa w la. M pral pale avè w depi nan kòmansman kijan pou avanse. M pral pran tèm ou konnen ke w pap bezwen ni diksyonè ni yon ansiklopedi pou w ka konprann li. Ann pati, ann kòmanse, ann pale de lajan. Paske ou pa ka amelyore sa w pa metrize. Ou pap ka genyen yon vi finansye ki fè siksè, ou pap ka fè siksè san ou pa konprann kisa lajan ye. San relasyon w ansanm avèk lajan pa amelyore, ou pa trete. Jodi a, m vle pou zanmitay ou ak lajan bay lanmen. Anpil moun di, m pa gen ase lajan pou m depanse. Kote m pral jwenn lajan pou m sere ou ekonomize? Men, kesyon an pa sa. Kesyon an se, èske w konnen egzakteman kijan pou ekonomize? Kòman pou fè l? Paske pou anpil moun, ekonomize se kantite. Ekonomize se pran yon gwo sòm nan lajan l ap touche a pou l mete sou kote. Men se pa janm sa l te ye. M ap pran egzanp ansanm avè w. Yon moun ki ap touche 1500 dola pa kenzèn. Pou li, li ta dwe mete 150 dola sou kote ki vin yon 10 pousan de sa l ap touche a. Oubyen 100 dola. Men non, m pa bezwen pou w retire tout kòb sa nan sa w ap touche a paske ide pa m nan se pa pou m afekte bidjè w. Se pa pou m deranje sa w te konn fè. Se egzakteman pou m fè w fè yon bagay pou w pa santi w ap fè l. Men pandan w ap kreye richès. Ide pa m nan se retire 1 pousan. Konbyen kòb 1 pousan ye, Sergeline, nan 1500 dola ke w te pran kòm egzanp lan? Li sèlman 15 dola. Mete 15 dola yon kote, ou ka wè l parèt ensiyifyan, men w mèt kwè m, nan de twa mwa, li p ap parèt menm sa w te konprann nan. L ap parèt yon lòt bagay. L ap gen yon non. L ap genyen, sa se volonte, sa se disiplin, sa se desizyon. E se egzakteman sa m vle w konprann. Jodi a, m vle w fè twa bagay. Sonje yon fwa m te di w nan yon videyo, moun ki fè siksè yo, yo renmen ekri. Kisa yo ekri? Yo ekri rantre yo, ki se sa y ap resevwa, ki se salè yo, sa yon moun ap fè yo kado. Yo ekri depans yo. Tout sa k pral gen pou sòti anndan salè sa. Tout sa yo pral gen pou yo achte ou konsome avèk lajan sa. Poutèt sa, jodi a m vle w fè 3 bagay. Ekri konbyen ou touche pa mwa aprè taks. Kòb ki vin nan chèk ou a, m vle w ekri l. Ekri depans fiks ou yo. Ou ka pran dlo, kouran, gaz, kòb ou fè makèt. M konnen anpil nan nou pa janm kontwole konbyen nou fè makèt. Men èske w konnen sa se yon gwo erè li ye? Si w pa konnen konbyen w depanse pou manje, ou p ap janm ka genyen konsyans finansye m ap pale a. Ou p ap janm kapab avanse paske w achte san mezi. Paske w konsome san w pa kontwole. E moun ki depanse san yo pa kontwole, yo pa gen siksè. Moun ki depanse san yo pa ekri, yo pa fè kalkil, yo pa rive twò lwen. Yo toujou gen dèt, yo toujou dwe, yo toujou dèyè lajan pou y ap prete e lajan pa janm rete nan men yo. Li pa vle di kripi a non, lè w wè yon moun fè yon lis lè l pral nan makèt. Li pa vle di kripi a tou, lè w wè yon moun konnen konbyen kòb li depanse, ki lè l t achte galon lwil la, ki lè l t achte ti sak diri a, konbyen tan ti sak diri a fè l. Sa rele konsyans finansye e sa rele responsabilite. On moun ki vle fè siksè, on moun ki pa sèlman vle vini nan sistèm nan pou l travay pou lòt gwo moun yo, pou moun ki deja genyen yo, li kontwole depans li yo, li ekri depans yo, li fè kalkil depans li yo pou l kapab konnen nan laj, konbyen kòb li pral genyen pou l sere. E se egzakteman ide pa m nan pou ou. Ekri dèt ou yo. Ekri dèt ou yo nan yon papye. Ekri depans ou yo anba, ekri sa w ap rantre a anlè. W ap mete sa w rantre a anlè, w ekri dèt ou yo anba, w ekri depans. Fè yon lis depans ou yo. Ou pa bezwen wont. Ou mèt kwè m. M pa la pou m jije w, ni m pa vle w jije tèt ou tou. Ou pa t konnen kijan pou w te fè l. Ebyen, se poutèt sa, mwen la pou m ede w. Mwen la pou m akonpanye w. Se pa jijman nou vin fè, se konsyans nou vin pran. Se sèl on sosyete ki pran konsyans ki grandi. Se sèl moun ki pran konsyans ke gon bagay l ap fè mal, ke lajan pa ka rete nan men l pandan se pa lave yo lave men an, se pa maji yo fè, se nou menm ki depanse l mal, se nou menm ki pa kontwole depans nou yo, se nou menm ki achte pafwa sa nou pa menm bezwen, mete nan frijidè, mete nan klozèt, mete anba kabann, pandan n ap peye yon pakèt aplikasyon, yon pakèt abònman nou pa menm itilize, nou pa menm konsome, n ap fè moun ki rich deja pi rich, n ap fè moun ki gen kòb deja pi gen kòb. Klarite retire konfizyon, e se egzakteman konfizyon sa a m vle retire nan tèt ou a. Paske konfizyon se lenmi estabilite. Si w pa konn konbyen w ap depanse, ou p ap ka avanse. Si w pa konn konbyen kòb ou dwe, ou p ap ka konnen lè w fin peye, malgre w toujou ap peye. Jodi a, travay ou se fè foto finans ou. Demen pou nou ka kòmanse bati finans lan ansanm. Nou pa prese. Nou gen 7 jou pou nou aprann. Sonje, jodi a, fè foto finans ou. Ekri sa w rantre a. Aprè taks la. Sa w resevwa a, fè plis la mete l sou kote. Granmoun yo te konn sa. E sa k fè yo te toujou gon kaye nan men yo. Moun ki fè siksè yo, gran otè yo konnen sa. Moun ki fè siksè, moun ki vle demen si Dye ve l pa nan kouri, li ekri. Ekri sa w ap rantre a, ekri salè la, ekri dèt ou yo, ekri depans ou yo, epi demen si Dye ve, n ap pati pou yon lòt jounen. Paske demen, se pa menm bagay la. Demen, nou pral konstwi finans lan ansanm. Ou pral konnen kòman pou fè l, kòman pou avanse. E ou pral wè, li pa t janm difisil. Se paske ou pa t konnen ki metòd pou te itilize ki fè w te wè l difisil. M ap tann ou demen si Dye ve, nan dezyèm jou fòmasyon an.